fucking rele yon nèg m pa ka jwenn li menm. Se sa misye ap fè toujou. Sa k ap fèt la, Tibè? Yo, m poze wi menn. Dat sa m ap rele w menn, ou pa konn sa m fè w. Telefòn nan te nan chaj menn, telefòn nan dichaj, se sa k fè m pa wè apèl ou a. Yo, ou tande non menn, yon bagay ki trè enpòtan ke mwen vle pataje ansanm avè w menn. Ou konnen m gen pou m kite peyi an menn. So, yo di m ke sa e si m ap vwayaje, si m gen yon moun ke mwen avè l, so yo ban m aksè pou m ka ale ansanm avè l, ou konprann sa m di w lan? Wi. Men, m vle pase mennaj mwen yon tès anvan, ou konnen ke m renmen l anpil, so m vle pase l yon tès, yon fason ke pou m konnen si toutfwa ke l renmen m tou. Ou konprann sa m di w lan? Ok, men kijan w pral fè sa menm? Monchè, m ap jere sa yon fason, so, m pa konnen, kapab gen yon nèg k ap pale avè l kanmenm. Oubyen se sa m te bezwen di w wi menn, w ap tou lage menn. Enben pa gen cho non bòdè. Hey. Oh, kòman w ye la? M la wi. Oh, kòman w la? M pa konprann ou. Bon, yè swa nou la, nou ansanm, epi kounye a w ap pati, w ap di m hey ou la, sa k pase? On bagay m pase vin di w la wi. Oh, kisa l ye menm? Epi se sa k fè w parèt ou di m hey? Sa k gen? M te vin pase vin di w konsa nou te ansanm, nou pa ansanm ankò. Oh, e sa k pase menm? M jwenn on nèg, m ap vwayaje ansanm avè l. Oh, e sa k fè ke ou chwazi kite m nan? E pa Jouvent? Wi. Oh, Jouvent, Jouvent. Enpòtan, e kilè w ap vwayaje la menm? Kilè? Nan semèn nan. Oh God. Ebyen, ebyen, Jouvent ou di m wi? Wi, e li menm. E epi, kòman w fè konnen Jouvent? Oh, Jouvent, Jouvent. E mwen k ba misye nimewo w wi, pou l te pase yon tès pou mwen, paske rezidans mwen soti, so, yo di ke m ka ale avèk mennaj mwen. M te vle pase yon tès anvan ke pou m wè si toutfwa ke w se moun pa m nan. M wè si m te ka vwayaje ansanm avè w apre sa ankò. Kisa?